Mesye, nou pa konstate peyi a bloke sa fè plis de mwa? Kòmsi, sa n di sou sa? Nou pa ka rete ap gade konsa. Peyi a bloke, men. Depi peyi a bloke, m pa ka fonksyone. Mesye, pandan se tan n ap pale de Jovenel ale a, men. Se pa Jovenel sèlman ki pwoblèm nan, men. M panse si gen kòmsi pou nou fè yon mobilizasyon antre nou, men, se sistèm nan ki sipoze chanje, men. Paske se sistèm nan ki pwoblèm nan, men. E pa sèlman Jovenel ki pwoblèm nan, mesye. Si gen pou n chanje, ke sistèm nan chanje, men. Mwen, m pa gen pwoblèm avèk sistèm nan. Men sistèm nan, li p ap chanje toudenkou. Pou sistèm nan kapab kaba, m panse fò l kòmanse pa prezidan. Paske misye pa respekte tèt li. Imajine w, nou pral asepte yon lekòl bloke, anyen pa ka fonksyone, pandan misye ap still ret la epi n ap di sistèm pral chanje, pou n mete de nouvo moun. Non mesye men, misye dwe ale men, e pou misye ale pou bagay yo kapab chanje. M pap ba w manti men, m ta renmen misye ale men. So, moun pa ka manje nan yon peyi brother men, yo jèn, ken avni men yo. Ke misye ale brother. Si yon fò gen fyèl pou li. Koz tout ou pa dakò fè pou madanm ou nou n ap fè l pou li. W ap meprize l nou n ap veye l. W ap rabese l nou n ap leve l. W ap maltrete l nou n ap bere l. Ou pèdi pouvwa w kounya se nou k ap jere l. Koudeta, koude koudeta n ap ba yo. Koudeta, koude koudeta n ap ba yo. Koudeta, koude koudeta n ap ba yo. Koudeta. M pa wè ale a baz. M pa retwouve m nan ale a menn. Paske ale Jovenel lan menn sa k ap vini an l p ap vin fè mye brother. Se kisa k yon sistèm daprè nou menm? Yon sistèm, senatè gen reskonsablite pa l, depite a gen reskonsablite pa l nòmalman. Yon sistèm pa vle di, se tout leta a menm ki sistèm nan. Lè yon nèg pale de sistèm, se tankou w pran peyi a w lage w nan yon dlo k prale. Tout fay, tout kote, tout reta. M ap bay tout may, tout fent, m ap mete m nan tout eta. M ap fè tout bagay, tout jan, ou kwè nan koudeta. M ap pran nan granmoun san m pa mete atis. M ap trè womantik, m ap mete. Yo anbe chita non baz. M ap chouchoute l, m ap tete, m ap kiss. Pandan w ap bere, m ap pete. Èske se Jovenel sèlman ki pwoblèm nan sistèm nan? Se pa Jovenel ki sistèm nan sèlman. Pa egzanp, m pral di w yon pawòl. Jounalis, poukisa yo mete w? Kisa yo ba w fè lè w nan radyo a? Yo pa mete w pou fè vyolans non. Jounalis pa, yon senatè pa gen dwa ouvri bouch li pou di konsa, lage lwil non nan wout la. Men mesye m pap bann manti, wè tout sa nap di la, sak pou fèt la son sèl bagay, se demisyon fòk misye ale, epi peyi debloke, lekòl ouvè, biznis ouvè, tout bagay fonksyone. Patizan, patizan. Doktè a, doktè a, son fokis sou bagay politik konsa. Ale, ale, ale. Sa vle di, chak maten ou leve, ou vin la, se fè politik, kilè Jovenel prale. Sa ki enpòtan pou w pa fè l. Poukisa w pa al verifye sa k sou madanm ou pito? Yo frè m gen anpil respè pou ou. Peyi pa ka mache avèk Jovenel. Fòk misye ale. On senatè pran 100 000 dola. On depite pran 100 000 dola. Epi w ap pale de sistèm? A di potko janm pran anyen. Banm telefòn mwen. Mawon menm avèk Jovenel kiyès pa nan pran. Gad on kout pik.